Bonswa pastè, ou sou SMS Production 5G. E se yon plezi pou nou ansanm avèk ou e pou nou kapab poze de kesyon pou nou konnen plis de 50 k ap vini la. Bonswa SMS Production, bonswa PDG Sna Duracin, bonswa chak zanmi k ap swiv entèvyou sa, nou kòdyalman salye w dans le Seigneur. Kòman motivasyon an ye pastè bò kote 50 la ki pral vini la e ki tèm ke n ap debat pou ane a? Bon, tèm ke nou ap debat pou ane a, nou jwenn li nan Ezayi, Ezayi 43, vèsè 1 e 2 ki di mwen se zafè Bondye. Bon, pou motivasyon 50 lan ane a, konparativman de ane 2023 e 2024, nou santi ke gen yon fòt motivasyon e k ap fèt pou ane sa a. Paske nou santi pèp la vrèman mobilize e moun yo vrèman ap fè kanpay tout kote yo pase, sou stati yo, sou pwofil yo, yo ap pale moun de 50 la agoch adwat sètènman. E gen yon fòt mobilizasyon ane sa a pou 50 la. E kòman kolaborasyon an ye pa rapò avèk lòt legliz ki nan kominote a pou 50 la k ap antre la? Ok, bon, pou pale de lòt legliz nan kominote a, nou kwè ke genyen sètèn egliz ki rete trè motive. E bò kote pa nou, nou voye dè lèt ba yo, dè envitasyon, e pou nou kapab envite yo vini patisipe ansanm avèk nou. E nou kwè ke yo menm tou, yo ap tann jou sa a, ki lè pou jou a rive pou yo vini patisipe ansanm avèk nou. Ok, si w t ap kite yon dènye mesaj, ki mesaj ke l t ap ye? Bon, mesaj ke mwen ap kite pou chak moun k ap swiv nou sou SMS Production, sa ke nou ap di w, pandan tout 50 la, rete trè motive, rete trè motive, swiv sèvis yo, paske ou pa konnen kisa Letènèl dèzame kapab fè ansanm avèk ou. E pandan tout 50 la, rete motive, swiv sèvis yo, abòne e pataje, e sètènman Bondye kapab fè eklate glwa li nan lavi w atravè 50 sa. Mèsi, se te avèk ou SMS Production 5G. Mèsi SMS Production, se te Pastè Linès Prophète e ki t ap pale ansanm avèk ou. Mèsi enfiniman. Nan mond dijital la, yon limyè klè fò. SMS Production 5G, ou pote nou pi prè. Avèk transmisyon vivan, ou pataje lafwa kè. Aktivite espirityèl ak sosyal, ou mete yo nan men nou. SMS Production.